Wè jodi a la fò m brase lari a, fò m peye sòl, fò m peye sabotaj. Ah mwen, mwen gen 2 timoun. Fòk yo manje, fòk yo bwè, mwen gen madanm e m poko vann anyen la. Blanch nan menm la. Ah, e lari a pou m brase la. Lari a pou m brase la. Vin achte. Sa w vle la kliyan? Vann mwen byen. Bebe sa w ap bwè la? Jumex, wi. Ou pa bezwen pè non, ouvè kò w, e kay pou maboure la, pa gen sa w bezwen w pap jwenn li la. Vann mwen yon briz machann. Men li wi kliyan. Cheri sa wap bwè la menm bebe? Mwen pran mon prestige wi. Oh cheri ou genlè gen anpil kòb. Of course bebe. Vann mwen prestige. Prestige kliyan. Men li wi kliyan. Mèsi cheri, sa nap fè nou prale? Ey, ey, ou menm, ou menm, ou menm. Sa k genyen? Men ou menm, kòman ou fè gen lenpresyon konsa? Sa k pase? Non, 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 non. Mwen pa konprann. Mwen vin nan lari a, se ou m brase. Chak lè yon moun vin la, moun nan mande m yon bagay, ou vann li anvan. Men, sa k pase? Sa k pase? Mwen menm se avè w m vin rete nan lari a tou? M gen sòl pou m peye, m gen sabotay pou m peye. Avè w m vin rete? M pa konprann ou. M ap fè w rete, m ka fè w rete. W ap fè m rete? M ka fè w rete. W ap fè m rete a? M ka fè w rete. Fè m rete non. Fè m rete. W ap fè m rete. Pou tèt ou menm, jodi a la, jodi a la, mwen close. Ah non mouda w monchè. Mwen fèmen. Non mouda w monchè. Ebyen ok. Ou te dwe ale deja. M ap fè w rete. Ou te dwe ale deja. N ap pran nouvèl tande. Ou te dwe ale deja. Ebyen ok. M pap ka kite sa konsa non. M pap ka ret gade misye. M pap ka ret gade misye. Dyab la o! Manman Celimène! Kiyès k ap deranje m la? Antre non! Manman. O, pitit gason. Ah, afè m pa bon. Ah, chita non. Ay. Vin la jodi a ou pran lari a. Ah, afè m pa bon, pye m mare, m vin la pou pran travay pou mwen. Ok. Ou konnen depi w vin la, se pa fwa pwoblèm. Enben, enben, e sa k fè mwen vin la menm, wi. Men pitit mwen. Al mande pasaj. W ap dòmi, feray, w ap dòmi. Tèt gason lagè, pa dòmi, wo. Si w ap dòmi, feray, w ap dòmi. Tèt gason lagè, pa dòmi, wo. Feray, o. Se nan lagè mwen, yo mete m veye. Aw! Oh, pitit gason. Manman, pwoblèm, pwoblèm. Lage kay la, lage kay la, lage kay la. Anben, apa m vini. Ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm. Ah, manman, mwen gen pwoblèm. M panse ou wè pase. M konnen depi valè sa mwen. Oh, ti gason. M wè gon baraj. M wè gon baraj jèn gason. Tout kote w vle pase jèn gason an bare w. Pa vre? Reponn mwen si m fè manti di m fè manti. Non manman ou pa fè manti. M gon baraj wi. Jèn gason sa kisa w vle fè avè l? Touye m ap touye l manman. W ap touye l pitit gason? Wi. Sèlman pitit gason, mwen pa tiye moun pou moun non. Jèn gason w ap bezwen 1505 pyas. Travay manman, travay. Jèn gason sa se pou m fini avè l manman. Ebyen oke manman. Pa gen pwoblèm, kòm ou di m apre 3 jou, m ap jwenn rezilta. W ap jwenn rezilta w, mete kòb la la. Ban m bon travay sèlman. Sèlman ou di m apre 3 jou m ap jwenn rezilta a. Sèlman, ale pa gade dèyè. Ebyen oke manman. Manman se Telèn! Manman se. oh, oh. Vin nan kay la, travay pou mwen, travay pou mwen, manman Selèn, travay pou mwen, travay pou mwen, travay pou mwen, travay pou mwen, travay pou mwen. Men sa k pase? Travay pou mwen. M pa wè nan kay la. Bon, malandren fon frekan avè m, m ap fini avè l jodi a, m ap fini avè l. E pou sa m vin la menm. Travay pou mwen. Aprè 3 jou, m ap ba w tout afè w. Aprè 3 jou, di mwen manman, aprè 3 jou. 3 jou. Ok manman, ok. Ok. Men ok. Ok manman. W ap mache, ou mèt ale san gade dèyè. Ok manman, pa gen pwoblèm. Aprè 3 jou. Ok, aprè 3 jou. M ap fini ak misye. Ey! M pa konprann, sa k pase la? Mwen vin lakay ou pou fè yon bagay pou mwen, hein? Ou di m 3 jou, 3 jou pa rive, men moun nan la, moun nan poko mouri. Men ou wè, m pa pale avè w pa reponn. Ou konn sa w fè? Ou konn sa w fè? Manman Sent-Elèn! Oh! Manman Sent-Elèn! Apa misye poko mouri? Sa misye poko mouri? Sa misye poko mouri? Apa, e, apa m ap pale, apa misye poko mouri toujou? Sa misye poko mouri? Mwen pa konprann. Hein? M pa konprann. Sa misye poko mouri toujou? M pa konprann sa misye poko mouri toujou. Men sa m bezwen konnen mwen menm. Paske lajan m deyò. Pa pale avè m. Lajan m deyò. Pa pale avè m. Remèt mwen lajan m mwen menm. Dèyè lajan m mwen vin la mwen m pa deplase. Remèt mwen lajan m. Wè kounya, m pa nan afè avè w ankò. Ban m lajan m. Lajan mwen m ap tann mwen. Remèt mwen lajan m. Wi, remèt mwen lajan m. Lajan m ap tann mwen menm. Ban m di nou yon pawòl mesye. Tande pawòl mwen ye. Mwen pawòl la se lajan m li ye wi. Lajan an li ye. Ban m di w yon pawòl. Ou vin kote m pou m tiye misye. Ou vin kote m pou m tiye misye. Si lè w te vin kote m nan pou m te tiye misye a, m te tiye l, ou pa t ap la. Si lè w te vin kote m nan pou m te tiye misye a, ou pa t ap la. Poukisa nou pa met tèt nou ansanm, nou repati komès biznis nou a nou de nou viv? Ay! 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 Tèt ansanm? Kibò? E pa la! Poukisa ou menm avèk lòt malfektè parèy nou yo, nou pa met tèt nou ansanm tou? Poukisa mwen menm ou ap vin mande tèt ansanm? Poukisa nou menm nou pa fout met tèt nou ansanm? Nou vle lajan nou mesye? Wi, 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 lajan m ap tann. Wi, m vle lajan. M pral ba nou lajan nou. Lave pa tan, lave pa tan anpil wi. Sa w ap fè la? Radòt, radòt. Sen, nou manke mouri la. Baz, nou manke mouri. Konbyen kòb manbo a te pran la? Manbo a pran 1000, 1100, 1100 dola. 1100 dola m te bay sou mwen. Frè m, ou wè 1100 dola sa, si n te mete l ansanm pou n te fè biznis nou mache, li t ap pi bon pou nou. Nou t ap pi agrandi. Se tèt ansanm ki pa genyen. E tèt ansanm. Ki fè peyi a pa ka avanse yo. Frè m.